Bonswa lemond, bonswa Ayiti, bonswa tout moun k ap koute m sou radyo lakay nou Ayiti, sou Facebook, YouTube e sou TikTok. Nou salye w yon dezyèm fwa, ou menm k ap koute m, pou m fè w konnen non moun k ap pale avè w la, sitwayen an, li pa lòt, se Désir Mackenson. Nou an dirèk ansanm avèk ou depi nan lakou peyi Dayiti atravè Facebook pou nou ba w tout jan enfòmasyon sou sa k ap pase nan peyi Dayiti kòm aktyalite. Men nouvèl cho nan bon ti mamit, an detay, an gwo, pa demi ti mamit lan. Ayiti gon gwo bagay k ap boulvèse l la. Sa k ap boulvèse l? Ou ta vle tande? Ou ta vle konnen? Se pwoblèm ensekirite toupatou ki ap boulvèse Ayiti. Ensekirite sa a vale teren Repiblik Dayiti a, se kapital la rive jiska pwovens yo. Tout vil peyi Dayiti souke. Sa vle di sa malonèt k ap fèt sou tout abitan sòl Repiblik Dayiti a. Jenn fi ak jenn gason santi yo fatige. Granmoun adil yo santi yo pa kapab. Manman pitit se toutan ak yon kòd nan ren, dlo nan zye, y ap mande sekou. Papa pitit yo menm gen pa ka rele, yo oblije ap plenn pou jan mizè a rèd nan kò yo, pou jan bagay yo pa bon pou yo. Anpil jèn gason oblije pa konnen kisa pou yo fè. Sa ki gen chans, ki gen bon sèvo, ki pa vle fè tenten, lage yo an Repiblik Dominiken. Imigrasyon Repiblik Dominiken